Oh man, damn, Haitian girls are so beautiful, dog. Nou rive? Nou rive, cheri. Ah, pa gen pwoblèm. Nou sa nan. Sa e kay mwen. Sa e machin mwen, bagay sa. Nou pa byen vire. Malerezman, m pa ka leve w, konfòtibleman. Pa leve m pou m pa tonbe. Madan Rodoxy. M kontan wè w, cheri. Te ou konn bagay yo epi sa yo. Gen bèl kay. Bèl machin. Gen bèl machin. Tout se pou mwen tou, pa vre? Bagay mwen, bagay pa w. Se sa m panse tou. Yeah. Ah, ok. Ou kontan? Wi. Tout fè sa. Ok. Ou ap byen pase? Ou se fè m timid, baby, twòp foto. Ay, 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 ouvè kò w, cheri. Machin ou pou ouvè kò w. Ou ka byen vire nan twou. Mwen te eskize, mesye dam. Cheri, kot machin nan? Hein? Ou te di m machin sa se pou w, pa vre? Ou pa di m machin sa se pou l te ye? Cheri, kot machin nan? Se pa sa. Machin nan te pou ou, li pa pou ou. E pa vre? Machin nan pa pou ou. Sa m wè la? Cheri, mennen m anndan kay la. Voye je w gade nou, men mèt kay nou. Cheri, mennen m anndan kay la. Machin pou ou, m pa di machin. Kay pou ou, m pa wè kay la. Cheri, mennen m anndan kay la kounya. A pa la mande di ou te pase, e vre? Sa w panse e pa janm sa. Pa janm pran pou machin tande. Wè kalòt sa, m pral ba w premye kalòt pou machin nan, m pral ba w dezyèm kalòt pou machin, pou kay la kounya. Ou sot pran pou machin nan kounya ou pral pran pou kay la, wè. Kounya wè kalòt sa, w ap respekte fanm pou tè. Pa janm pèmèt ou tande, pa janm pèmèt ou ankò. Wè, apre de jodi, kote m pase?